www.brh.ht oswa rele sant kontak la gratis sou 82 74. Chak maten nan jounal Alawonnbadè, pa rate tout nouvèl sou spò. Yon bilten nouvèl sou tout kalite spò. Yon rezime konplè sou tou sa w bezwen konnen sou match, chanpyona, jwè, transfè, seleksyon, antrenè. Bilten spò yo nan jounal Alawonnbadè chak maten, yon veritab tonik branche spò yo pa janm rate. Radio Ibo nan zafè spò tou, pa gen manti nan sa, pi rèd! Le sport! Le sport! Gwo bonjou pou nou tout. Jodi a se jedi, jodi a se jedi 14 jiyè 2022. Byenvini nan paj spò jounal Alawonnbadè pou maten an sou Ibo. Men kèk pwen nou pral wè nan jounal spò a, n ap genyen pou nou pale sitou de aktyalite mèkato a an Ewòp, kijan mache transfè a ye. Des nouvelles de Chelsea ki siyen Raheem Sterling e ki ta an negosyasyon ak Kimpembe. N ap pale de Football Club Barcelone ki yè jwe match amikal, premye match amikal li nan pre-sezon an, yon match ki fini nul, 1 but partout. Le Barça ki anonse la prolongation officielle du contrat d'Ousmane Dembélé. Dembélé siyen pou 2 lòt lane ankò. N ap genyen pou nou pale de sa. N ap genyen tou pou nou fè le pwen sou aktyalite foutbòl lan o nivo Bayern Munich. Te genyen antrènman yè, premyè seyans dantrènman pou Robert Lewandowski. N ap genyen pou nou di w kijan Bild, ki te gen enfòmasyon sou antrènman sa a, kijan Bild te wè Lewandowski nan premyè seyans sa a. N ap genyen tou pou nou pale de Cristiano Ronaldo. Rete branche pou detay, n ap tounen. Le sport! Le sport! Depi l egziste, Unibank ap di w chak jou n ap vin pi pre w, pa vre? Ebyen, jodi a, se ak moun FEMAT yo li di, onè respè. Ou menm ki rete Fò Jak, Kenskòf, Fisi, Obleyon, Diplan, Letan, Derivyè, Meli, Janbon, Belo, Gwodè, Mariyan ak zòn ki antoure yo, Unibank ap tann nou nan nouvo sikisal li a ki chita anndan konplèks Misyon Batis la, FEMAT 62. Wololoy, gade yon sikisal byen bwòdè Unibank depoze pou nou non, nan la fraîcheur des hauteurs, ak tout ATM disponib 7 sou 7, 24 sou 24. Se pa ti bèl! Yon ekip solid e dinamik pare pou l resevwa nou ak respè e koutwazi chak jou ki jou ak bon jan kalte sèvis 5 etwal ki fè jodi a tout moun dakò pou di Unibank se bank tout Ayisyen tout bon vre. Unibank se bank pa w, se bank pa m tou. Se yon bank djanm ki p ap dòmi, k ap travay chak jou ki jou pou rann lavi w pi fasil. Sa w di nan sa a? Men bon bank, se menm kote nou prale, an nou fè wout la ansanm ak Unibank. Yon lòt fwa ankò, gwo bonjou pou nou tout. Jan n t ap di l an tit aktyalite a, se foutbòl. E notamman mèkato, mèkato a an Ewòp, le marché des transferts. Anpil, anpil aktivite, ke se swa an Angletè, ke se swa an Espay, an Almay ou an Frans. Kòm chak ane, se peryòd kote klèb yo, yo fè makèt, klèb yo al achte jwè, genyen klèb ki pwofite Egalman separe yo de kèlke jwè, kesyon pou yo rantre yon ti kòb. Nou aprann ke ekip Chelsea an yè anonse li siyen ak Raheem Sterling. Raheem Sterling ofisyèl nan ekip Chelsea an pou jiskan 2027. Entènasyonal anglè a kite donk Manchester City apre 7 sezon ke misye te genyen nan klèb sila. Raheem Sterling sòti yon nòt yè ke l pibliye sou diferan paj ofisyèl rezo sosyal yo, sou Twitter e Facebook, e sou Twitter. Nou te ka li ke Raheem Sterling remèsye coaching staff ekip Manchester City a, remèsye koekipye l, remèsye egalman dirijan yo pou 7 lane sila yo ke li pase nan ekip Manchester City a. Li di ke staff teknik la patikilyèman te jwe yon wòl ekstraòdinè nan devlòpman l antan ke jwè. Raheem Sterling kite Manchester City, nouvèl lan ofisyèl yè, te deja gen pakèt pale anpil depi kèlke tan a se sijè. Enben, li ofisyèl. Te rete misye yon lane kontra nan Manchester City, enben, li pa pwolonje, li al siyen nan ekip Chelsea an, jan n di l lan, pou 5 lane. Selon premye chif ke medya anglè yo avanse, se yon tranzaksyon ki fèt otou de 60 milyon dewo. Donk se sa Chelsea ta depanse, ta peye Manchester City pou City libere Raheem Sterling. Tankou n di li, Raheem Sterling te ofisyalize nouvèl lan kèlke tan anvan ke Chelsea li menm te ofisyalize li. E Raheem Sterling te fè konnen ke se 7 sezon e se 11 twofe majè. Yon vi chaje ak souvni, se sa li di. Li di egalman ke l rekonesan pou des hauts et des bas ke l pase nan klèb sa a. Li di l te rive nan Manchester a 20 an e ke jodi a li repati antan kòm. Li di l te rive kòm timoun, enben la li kite klèb lan antan ke granmoun. Li di mèsi a tout moun pou soutyen enkwayab yo. Li di se te yon lonè pou li pou l te pote mayo Manchester City a. Vwala donk kèk mo de Raheem Sterling pou l anonse depa li de Manchester City. N ap raple ke City te achte l nan Liverpool pou 63 milyon dewo. Se te nan lane 2015. Raheem Sterling, sezon k sot pase a, te jwe 47 match, tout konpetisyon konfondi, ak Manchester City. Pami 47 match sa yo, gen 32 match kote l te titilè. O total, an tèm de statistik, se 16 gòl e 7 pas desiziv pou Raheem Sterling an 47 match. Se pa meyè sezon Raheem Sterling de pwen de vi chif, men li te kanmenm itil ekip City an nan konkèt dènye tit Premier League lan ke yo pran sezon ki sot pase la. Vwala donk pou Raheem Sterling ki ofisyèl nan ekip Chelsea an. E pandanstan la fò n di ke Chelsea li menm ta an diskisyon ak Paris Saint-Germain pou Presnel Kimpembe. Se yon enfòmasyon ke medya anglè The Independent e The Athletic rapòte. Chelsea ki kòmanse diskisyon yo ak Paris pou Kimpembe. Fò n di ke Chelsea ap bouje seryezman. Non sèlman y ap voye kèlke jwè ale, y ap negosye kèlke depa aktyèlman, men egalman y ap negosye kèlke arive enpòtan tou. Non sèlman yo ofisyalize Raheem Sterling nan, Kimpembe gen negosyasyon pou li. Yo pale egalman de Kalidou Koulibaly, ekip Chelsea an ta tou pwòch pou l siyen ak aryè sa a ki kapab vin ranfòse defans yo a. Koulibaly ki ap jwe, tankou n konnen l, nan Napoli. Enben wi, Thomas Tuchel, n ap raple sa, ap negosye ak Paris Saint-Germain pou Kimpembe. Fò n di ke Thomas Tuchel te antrene jwè sa deja. E lè l t ap antrene Paris Saint-Germain, enben Tuchel te genyen Kimpembe a sa dispozisyon. E daprè enfòmasyon yo, Thomas Tuchel konvenki ke misye kapab yon bon pyon nan sistèm defans a 3 l la. Vwala, afè à suivre. Chelsea ki sou plizyè pis. N ap kite aktyalite Chelsea pou nou di w ke du côté de l'Espagne, les grands débuts de Kessié et de Pablo Torre. Wi, yè jwè sa yo jwe nan match nul Football Club Barcelone fè 1 but partout fas a ekip katalàn nan Olo. Se yon klèb de twazyèm divizyon. Football Club Barcelone fè match nul kont li. Se premye match amikal ekip Barça a nan pre-sezon an. E tankou n di l, nouvo veni tankou Franck Kessié ou Pablo Torre, yo jwe premye match yo pou le Barça. Yon ekip Barça ki te an wodaj, puiske genyen anpil entènasyonal ki pa t la, ki poko veritableman reprann antrènman, oubyen tou senpleman ke Xavi pa t itilize. Pierre-Emerick Aubameyang te jwe, se misye ki ouvri skò nan match sa a. Men, e pa la swit, ekip Olo a te vin egalize. Yo egalize sou yon penalti ke Mika Marmol fè tou jis avan poz la, swa a la 44èm minit de jeu. Fò n di ke ekip Barça te aliyen 2 11 lajman remanye, youn nan premye mitan an e yon lòt nan dezyèm mitan an. Xavi fè donk yon gwo revi defektif nan match sa a. Li egalman, tankou n t ap di l, bay tan de jeu a Franck Kessié e Pablo Torre. Franck Kessié se jwè ivwaryen sa a ke ekip Barça siyen resamman. E misye rive lib aprè 5 sezon nan ekip Milan AC a. Xavi Hernandez te pale aprè match nul sa a e misye fè konnen notamman ke ekip Barça te gen okazyon men li pa rive konkretize yo. Men misye di genyen anpil nouvo, gen anpil jèn jwè e rezilta pa gen enpòtans. Se sa Xavi deklare dan dè pwopo rapòte pa La Vanguardia, ki se yon kotidyen katalan ki t ap kouvri match sila. Vwala, donk le Barça, match nul nan premye match amikal li anndan presezon sa a, yon match ki fini 1 but partout. Le Barça ki anonse ofisyèlman ke li siyen ak Ousmane Dembélé pou jiskan 2024. Kontra Dembélé, nou sonje sa, te fini le 30 jen 2022, donk resamman la. E Dembélé siyen yon nouvo kontra ki pral lye l ak Barça pou jisko 30 jen 2024. Donk yon kontra 2 lane. Maten an, siyati prive kontra sa fèt deja nan enstalasyon spòtif João Gamper yo. E otou de 7 è 45, donk, siyati sa ap fèt la, se siyati piblik nan Tito Vilanova, sou teren Tito Vilanova. Donk vwala, le Barça ki kenbe Dembélé aprè plizyè mwa de dout e de rimè. N ap raple ke Dembélé ap jwe nan Football Club Barcelone depi lane 2017. Sa gentan gen anpil tan. 5 an, e misye te gen 20 an lè l te rejwenn ekip Barça a lete 2017 an pwovnans di Borussia Dortmund. Misye siyen, li pa rive devlope full potansyèl li akoz anpil blesi e yon tren de vi ki pa toujou respekte tout kòd disiplinè yo o Barça. O total, elye fransè a jwe 150 match pandan 5 an l lan nan ekip Barça a, sa ki bay yon mwayèn de 30 match pa sezon, tout konpetisyon konfondi. Nou ka remake, donk an mwayèn, misye jwe trè pe, 30 match tout konpetisyon konfondi. Pa anpil vrèman pou yon jwè tankou Dembélé ki, lè l an sante, regilyèman titilè. Fò n di ke nan sezon 2021-2022 an, dènye sezon an, se te meyè pasè desizif, pa sèlman Barça, men meyè pasè desizif Liga a tou, ak 13 pas gòl. An tou e pou tou, Dembélé bay 34 pas gòl e fè 32 gòl nan 150 match ke l jwe nan ekip Barça. 32 but, 34 pas desiziv an 150 match, vwala statistik endividyèl global elye fransè an o Barça. Li ranpòte 2 tit de chanpyona e 2 koup d'Espagne. Vwala, donk Dembélé ki se egalman, n ap raple sa, on chanpyon di mond. Dembélé te chanpyon di mond ak Lafrans nan lane 2018, mondyal sa ki te jwe an Risi. Lè sa a, misye te gen sèlman 21 an e se te deja yon jwè Football Club Barcelone. Vwala, donk Barcelone ki siyen ak Ousmane Dembélé. Note ke se yon Barcelone ki vrèman trè aktif sou mèkato a. Deja nou sonje sou dezyèm pati dènye sezon an, te genyen pa mal de jwè ke Laporta te achte pou te ranfòse ekip Xavi Hernandez t ap antrene an. E se ladan ke se nan peryòd sa a kon jwè tankou Pierre-Emerick Aubameyang te vini. Se nan peryòd sa yo kon jwè tankou Adama Traoré te vini. Enben, Barcelone kontinye seri de rekritman pou l ranfòse ekip lan. Genyen Kessié e Christensen ki rive, yo rive lib, kontra yo fini kote yo te ye an, yo ranfòse ekip Barça a. Barça anonse egalman yon yon akò ak Raphinha, jwè brezilyen ki t ap jwe nan Leeds, e vwala yo pwolonje Dembélé. Se donk yon ekip Barça ki ap bouje e yo ankò sou dosye Robert Lewandowski an, e selon les dernières informations à ce sujet rapportées ce matin par le quotidien catalan Sport, ekip Barça an negosyasyon ak Bayern. Bayern dispoze negosye kounye a. Se sa ke Sport rapòte. Voilà donc la situation pour le Barça et notamment mouvman yo sou mache transfè la pandan peryòd ete a la. Et au sujet de Robert Lewandowski, yè Robert Lewandowski patisipe nan premye seyans antrènman l ak ekip Bayern Munich lan. Wi, nou te ka wè foto yo, Lewandowski aux côtés de ses coéquipiers au Bayern, Lewandowski ki antrene bò kote Sadio Mané, entre autres. Ebyen wi, Bild dekri premyè seyans dantrènman sa. E daprè enfòmasyon ke jounal alman an fè sòti, se ke yè, misye te montre yon ekspresyon kòporèl ki te klèman vle di ke li vle ale. Dabò, jounal la rapòte ke misye te rive an reta nan antrènman sa, sa ki pa nan abitid li, e ke se te egalman dènye jwè ki te monte sou teren an. Anplis ke li te rive nan enstalasyon an menm an reta. Li te youn nan dènye jwè tou ki pou te kòmanse seyans yo. E chak lè seyans yo lanse, li te vrèman retisan pou l fè yo. E li fini seyans yo, se vre, men ou pa santi te genyen 100 pou 100 angajman. Se sa Bild rapòte e jounal lan egalman note ke se apèn si misye te pale ak koekipye l yo e ke se sèlman ak Leon Goretzka ke misye te regilyèman pale pandan seyans sa a. Li te egalman fè kèk blag ak Jamal Musiala. Fò n di ke pa t genyen nan seyans matinal la, yè, pa t genyen ankenn konvèsasyon ak antrenè a Julian Nagelsmann, ankenn konvèsasyon ant Lewandowski e Nagelsmann e ke lè Coach la t ap bay diskou l a gwoup la, Lewandowski te parèt dezenterese e te menm trè souvan ap gade akote. Donk vwala, se sa Bild rapòte sou seyans ki te fèt yè maten an. Mentnan yè te gen 2 seyans dantrènman, te gen yon dezyèm seyans ki te fèt dans l'après-midi, e seyans sa te pase un peu diferamman daprè sa Bild rapòte. Jounal la note ke Nagelsmann te fè yon antrènman pressing wo ak gwoup lan, e se te yon antrènman sitou pou les joueurs d'attaque, sitou pou atakan yo, e pou antrenè a, se yon eleman taktik atakan yo pral gen pou amelyore an previzyon a pwochèn sezon k ap vini la. Nan premye gwoup lan, te gen Thomas Müller, Sadio Mané, Vidovic e Sané. Se yo 4 lan ki te enplike nan afè pressing wo sa a. E dezyèm gwoup lan te gen ladan Serge Gnabry, Musiala, Coman e Zirkzee. E 4 jwè sa yo te konsène pa menm kesyon pressing wo a. Robert Lewandowski se te sèl jwè nan atak ekip Bayern nan ki pa t enplike nan tip degzèsis sa a. Misye te rete pandan tan sa a ak lòt jwè yo sou lòt mwatye teren an. Men Lewandowski, daprè enfòmasyon Bild, nan seyans yè aprèmidi an, misye te fè yon meyè enpresyon a lantrènman. Li te rive a lè e te parèt fè plis efò e te gen yon ekspresyon kòporèl ki te plis montre angajman l. Li te pale tou pi regilyèman ak koekipye l yo, kontrèman a sa k te pase yè maten. Vwala donk kòman Bild rapòte premye jou Lewandowski nan antrènman pou sezon 2022 2023 a. Tankou n sot di l talè a, Lewandowski et le Barça, et ce n'est pas fini. Bayern ta dispoze negosye selon enfòmasyon ke jounal Sport, tankou n di l, rapòte. Epi dènye enfòmasyon n ap wè konsènan mèkato estival lan se Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo nou konnen ki se youn nan sijè daktyalite sou mèkato a la avèk yon anvi pou l kite Manchester United daprè enfòmasyon yo. Misye pa ta vle jwe e rete jwe nan koze Lig Europa. Nou konnen United pa t fè yon bon sezon sezon dènyè ak ekip Manchester, ak ekip nan Premier League la. Li pa t fini top 4 e pa rapò a sa, yo pa pral jwe Lig dè Chanpyon. Yo pral jwe Lig Europa e konpetisyon sa sanble pa enterese Cristiano Ronaldo ki fè vi l ap jwe an Lig dè Chanpyon. Enben wi, dènye enfòmasyon semèn ki sot pase la yo, men gen anpil klèb ki pa vle genyen Cristiano Ronaldo, anpil klèb ki refize rantre an negosyasyon pou Cristiano Ronaldo, Real Madrid, Paris Saint-Germain, Football Club Barcelone, Bayern Munich, klèb sa yo pa enterese. E dènye enfòmasyon ke nou jwenn maten an, se yon òf vrèman astwonomik k ap sòti an Arabi Saoudit. Daprè enfòmasyon CNN Portugal, ebyen genyen yon klèb an Arabi Saoudit ki pare pou depanse 300 milyon dewo pou Cristiano Ronaldo. E òf sa a, kòman li segmante? Sa ke gen 30 milyon dewo ke klèb sa a ap peye Manchester United pou libere jwè a, se montan transfè a, 30 milyon dewo, e gen 250 milyon dewo pou 2 zan de kontra a Cristiano. Donk sa se kòb Cristiano Ronaldo, 250 milyon dewo pou 2 ane de kontra. E gen 20 milyon ke klèb saoudyen sa a ap peye entèmedyè yo, donk ajan k ap pral enplike nan operasyon an. Vwala, o total sa fè 300 milyon dewo ke klèb sa pare pou l mete sou Cristiano sou 2 lane k ap vin la yo. Vwala donk les dernières informations au sujet de Cristiano Ronaldo e enterè yon klèb saoudyen genyen pou siyen jwè sa a. Vwala la sitiyasyon. Fò n di ke Manchester United konte sou Cristiano Ronaldo selon sa Erik ten Hag presize aprè viktwa Manchester United sou Liverpool 4 gòl a 0. N ap ret tann pou n konnen ki kote egzakteman elye pòtigè a ap ateri sezon k ap vin la. Èske l ap kontinye nan Manchester United oubyen èske l ap jwenn yon klèb pou l rete an Ewòp oubyen èske l ap kite foutbòl ewopeyen an e al jwe nan yon lòt chanpyona? Affaire à suivre. Se la nou kanpe. Mèsi anpil a ou menm ki t ap swiv paj Spò Jounal Alawonnbadè pou jodi an ki se jedi. Jodi a se jedi 14 jiyè 2022. N ap swete w pase yon bòn joune sou Radyo Ibo.